sa ansanm avè w la. Anvan videyo a kòmanse, di m kote m chita la. Ok, ann ale. Pou ki rezon ou sipoze ekri non yon gason sou ou? Pou ki rezon ou sipoze ekri non yon fi sou ou? Èske se sa k pral demoutre ke gen lanmou? Kijan w ka pwouve yon moun ou genyen lanmou pou li? Se respè, kwè nan moun nan, bay moun nan valè, ba l afeksyon ke l merite. Men se pa ekri non moun nan sou li ki pral fè moun nan konnen ke w renmen l, ki pral fè moun nan panse ke w renmen l. Ou te ka kòmanse ekri l 10,000 fwa, se swa w gon enterè w ap defann, ou gon bagay w ap defann. Paske vrè lanmou an, li pa mande anpil bagay. Vrè lanmou an pa mande anpil bagay. Gon pakèt bagay m wè moun ap fè la. Yo pa bezwen fè, vrè lanmou an pa bezwen yo non. Vrè lanmou an pa okouran de li. Paske vrè lanmou an se rete w rete w wè w renmen moun nan, rete moun nan rete, li wè li renmen w tou. Epi nou la n ap prale, n ap prale ti pa ti pa, de jou an jou n ap pi grandi, de jou an jou n ap avanse, n ap avanse pi lwen. Ok, vrè lanmou an pa mande ekri non nèg la sou lestomak, ekri l sou kè, ekri l sou do zye m, ekri l nan vizaj mwen ki pral pwouve nèg la m renmen l, si l pa t vle rete avè m, li pral rete avè m ok. Gason se yon pi bèl plezi pou li l wè tèt ou vid. Gason renmen di tèt fi yo pa fin ok. Anpil fwa gason yo ap pale yo di yo m pa konprann ti manzè. Tèt manzè pa dwat. Poukisa yo di sa? Se paske nou menm fi yo tèt nou pa dwat. Tèt nou pa dwat, nou fè sa nou pa ta sipoze fè pou nou fè kè gason kontan epi vrè lanmou an pa mande tout sakrifis. Anpil fwa yo di w lanmou mande sakrifis. Gen kote wi, gen kote non. Paske moun ki renmen w nan pa bezwen fè anpil bagay. Li jis renmen w natirèl. Ou pa bezwen kraze kò w. Ou pa bezwen Gon pakèt bagay ou pa bezwen vrèman. Moun ki renmen w nan, li still renmen w natirèl, ok? Ou pa bezwen ap kraze kò, ekri non moun nan sou ou, aprè relasyon pa mache, ou pran kriye. Non, ou pa bezwen fè tout bagay sa. Pou ki rezon ou pral fè tout bagay sa? Daprè ou menm nan tèt on pakèt fi panse se ekri non nèg la sou yo ki pral fè relasyon an mache. Non cheri. Detwonpe w. Ou pa nan bòn vwa. Fi k ap ekri non gason sou yo, ou pa nan bòn vwa. Ok? Pou mwen menm, fi k ap pede ekri nan kò yo, tèt yo, nou manke yon bagay. Ok, ap pede ekri, fè madjigridji nan tèt. M pa gen pwoblèm avèk moun k ap pede ekri nan kò yo a non, yo menm ki konnen ki kote y ap rive. Paske bagay sa yo rele tatou an, lè w kòmanse fè l cheri, lè w kòmanse fè l, ou pran feeling, w ap gade bèl flè, chak flè w fè w anvi fè l sou ou. Lè w gade w ap gen yon 200 tatou, ou konprann? Sa vle di, pou ki rezon ou oblije ekri non yon moun sou ou pandan w poko menm konn kote w ap ye? Nèg la pa janm pale avè w de maryaj, bon kounye a maryaj, m pa ka pale de maryaj, moun yo marye lendi, yo divòse dimanch. Ok, nan 8 jou, jou k pral fè 7 jou a maryaj la fini. Kidonk ase ekri non moun sou nou, ekri non moun, se de bagay. Donk, fè pitit avèk yon nèg pa ka fè nèg la rete avè w. Fè pitit avèk yon gason pa ka di ou pral save nan relasyon an, ou pral, non, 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 non. Ou ka bouke fè pitit avèk yon nèg epi nèg la p ap ret avè w. Ou ka bouke bay nèg la, tankou, gen gason ki vin nan vi w, li di l vin fè 4 an. Èske w konnen sa? Gen gason ki vin nan vi w, li di l vin fè 4 an. Ou menm ou wè l fè 4 an, ou wè l fè 2 zan, ou fè yon premye, pandan ou pral fè 3 zan, ou fè yon dezyèm, cheri. Katriyèm ane a l ale paske manda l bout. Li pa t vini pou l te fè tout tan sa ansanm avè w. Fè pitit pa ka fè gason rete avè w. E gason an l mèt te gen 5 pitit avè w. Depi lè l rive pou l ale cheri li prale. Ok? Alò medam sispann ekri non gason sou nou. Epi sa, ou menm k ap gade videyo a di m kisa kote m chita la. Sou ki chèz mwen chita m ap fè videyo sa ansanm avè w la. Ki kote m chita m ap fè videyo.